bonswa tout moun, sa pral depan de lè n ap gad videyo sa, si se maten, si se aprèmidi, pèlò mwen pa konnen. Jodi a mwen retounen back avèk yon lòt ti videyo pou nou, kote ke m vin montre nou kijan nou ka prepare yon bon mas pou cheve nou kapab grandi byen rapid e pou nou kapab gen yon bèl cheve, yon bon cheve ki an sante, tou sa. Ok! San pèdi tan, m ap di mèsi avèk chak moun ki abòne avèk chanèl la e yon moun ki poko abòne, mwen di ke abòne ou pap regrèt paske w ap jwenn anpil bagay k ap rete w byen sou chanèl Alcide Officiel la. Ok! Vamos que vamos, ann ale, nou pral antre nan videyo nou an, nou pral prezante ou sa nou te gen pou nou fè nan tretman nou an jodi a. Ok! Premyeman, nou kapab wè, m panse ke nou pa wè tout bagay. N ap bezwen yon grenn pòmdetè. Ok! Nou kapab wè pòmdetè pa m nan la, ki se papa an espanyòl, m kwè an kreyòl yo rele l pòmdetè. Ok! Nou wè la, mwen gen grenn pòmdetè pa m nan, sof ke nou wè l gentan rache, tou sa. Ok, pòmdetè a, n ap pran l, n ap kale l, n ap mete l bouyi san sèl. Ok, lè li fin bouyi, n ap vini avèk li la. Ok, nan ka pa m nan, m te gentan bouyi pa m nan deja. Ok, ok, n ap bezwen 2 fig. 2 fig ki se bannann mi, ginen, tou sa. Ok, bannann mi pa m nan, e pa fòseman pou nou bezwen 2 fig nou menm, paske mwen menm, cheve m vrèman anpil. M di lè li pa twò twò anpil, men li founi, li founi yon enpe. Men sof ke mwen fè l avèk 2 fig. E ou menm ou ka fè l avèk yon fig tou, sa pral depan kantite cheve ou genyen, ok. E n ap bezwen yon zonyon vyolèt, ok. Nou kapab wè mwen gen yon zonyon vyolèt la, se sa e pa m nan, ok. Yon zonyon vyolèt. Ok, n ap bezwen yon grenn ze, ok. Yon grenn ze poul, kit li te peyi, kit li te nenpòt ze, depi se ze li ye. Ok, n ap bezwen yon kiyè siwo myèl. Sa se siwo myèl pa m nan, sa se siwo myèl ke mwen genyen ki sòti Ayiti. N ap kapab wè mwen make yon ti, mwen fè yon ti etikèt sou li jis pou m kapab idantifye l avèk lòt boutèy pwodui m yo, ok. Ok, mwen gen siwo myèl la la. Ok, mwen genyen lwil kokoye ki melanje avèk lwil fig. Non, ok, lwil kokoye ki melanje avèk lwil senp, sa e kokoye senp lan, ok. M te montre nou lwil kokoye mwen genyen ki melanje avèk lòt bagay toujou, men sa se lwil kokoye senp mwen genyen, ok. Mwen kapab pran mwen make li jis pou m kapab chonje l, ok, paske se mwen ki prepare yo. Ok, ann ale. N ap kapab wè mwen gen yon ti boutèy la, ti boutèy sa se yon ti boutèy dlo, ok, dlo nòmalman. E ti boutèy dlo sa se paske jodi a mwen gen pou m lave cheve m, se sa k fè ke mwen fè videyo sa pou m kapab montre nou kijan mwen lave cheve m. Mwen p ap montre nou kijan m ap lave cheve a, m ap montre nou kijan mwen mete pwodui a nan cheve a, ok. N ap kapab wè ti boutèy dlo sa se lè mwen fin delage cheve a, avan ke mwen rale li, m ap frite ti dlo ladan l pou l kapab kenbe cheve a, pou cheve a kapab soup tou sa, ok. Ok, san pèdi tan, n ap kòmanse. Ok. N ap bezwen nou genyen ti dlo sa la pou nou lave ginen an tou sa. Ok, nou genyen ti veso sa lè nou fin prepare tretman nou an pou nou kapab mete li nan veso sa. Ok, ki byen pwòp, ki lave tou sa. Ok, n ap bezwen yon blender, ok. N ap bezwen blender sa pou nou kapab blende tout engredyan nou, ok. E pou nou kòmanse, nou prale kòmanse kale zonyon nou an an premyeman. Ok, mwen kale zonyon an tou sa. Ok. Pa bliye m di nou yon zonyon vyolèt, ok. N ap kale zonyon an, mezanmi. Jodi a, se te yon reyèl plezi pou m kapab pote ti videyo sa pou nou. Se paske mwen gen pou m lave cheve m, m di ban m fè yon ti videyo pou m montre nou kijan mwen trete cheve mwen, ok. Ok, mwen fin kale zonyon an. Ok, mwen mete l la. Ban m lave l dabò pou m kapab li. Ok. Ok, pa bliye tout sa n ap fè fòk nou lave l, ok. Paske cheve a li menm li pa renmen mikwòb tou sa. Ok. Mwen lave li. Ok. N ap lave fig nou yo. Pa bliye se lave tout sa n ap fè mes amours. Ok, n ap kale fig nou an byen kale. Ok. N ap kale li. Ok. N ap koupe li pa ti mòso, n ap mete li nan blender nou an. Ok. N ap mete li. Mete l nan blender a. Ok. n ap jete po a. Si yon moun ta bezwen konnen kijan mwen fè lwil avèk fig, pa neglije mande m nan yon kòmantè, menm delè ke mwen gen anpil moun ki mande m deja. Men sof ke mwen ap pote videyo a pou nou trè to, sof ke mwen pa tèlman gen tan, mes amours, nou konn sa l ye deja, depi ke ou pa gen tan, bagay yo pa osi fasil. Ok. M ap montre nou kijan mwen aplike l nan cheve m tou sa. Rete branche, gade videyo a jiska lafen pou nou ka wè tout bagay. Ok, nan kounya la mwen gen pou m rache zonyon mwen an. M ap mete l anndan blendè a, ok. Make sure pou nou rache li yon ti jan piti pou blendè nou an pa fè twòp efò. Mwen menm nenpòt sa m ap mete nan blendè mwen toujou rache li yon ti jan piti ok mes amours. Ok. Ok. Kounya la n ap kapab pran. N ap kapab pran pòmdetè nou an, nou te gen te kwit la, pa bliye m te di se kwit pou te kwit deja, nou kapab wè li vrèman kwit, nou rache l ti piti pou blendè a kapab pa fè twòp efò. Ok mes amours, panse ke nou kapab konprann sa. Pou moun ki di ke pou m fè lwil la pou m vann li, mwen pa gen pwoblèm, sof ke m ap mete nimewo m nan yon videyo pou nou kapab wè oubyen nan deskripsyon videyo a. Pou nou kapab pran nimewo a, pou nou ekri mwen, pou nou di m ki kote n ap viv, pou m kapab pote lwil lan pou nou. Mwen pa t gen desizyon pou m te prepare lwil lan, men, sof ke depi m gen anpil fanatik ki mande m, m ap fè sa. M ap fè fanatik mwen plezi, pou nou kapab, si nou menm n ap sipòte m, fò m sipòte nou tou, ok? N ap kapab wè la, mwen mete tout engredyan nou yo ansanm, ok, mes amours? Ok. Kounye a la, n ap kapab pran ze nou an, nou pral kase l pou nou mete l anndan blendè a. Met yo, gen moun ke ki pa renmen sèvi avèk ni blan, men ki sèvi avèk sèlman jòn nan, men mwen menm nan kapab nan, mwen mete tou lè de, ok? Nou kapab pa mete tout, ok, mes amours? Ok. Ok, kounye a la, mwen ap pran yon kiyè pou m kapab aplike kèk bagay, ok. Ok. N ap kapab aplike siwo myèl nou an kounya. Ok. N ap aplike yon kiyè siwo myèl. Ok, mes amours? Siwo myèl la si tèlman kole, li mal pou tonbe. Mezanmi, nou wè, mete yon kiyè siwo myèl. Make sure pou tout tonbe, ok? Ok. Kounye a la nou pral aplike 2 kiyè si lwil kokoye, ok? 2 kiyè lwil kokoye. M panse ke nou wè trè byen. Mete 2 kiyè lwil kokoye. Ok. Mwen mete 2 kiyè lwil kokoye. Siwo myèl la vrèman kole, li kole nan kiyè a, se sa fè ke nou wè m pran kouto a pou m kapab dekole li tou sa. Ok mes amours. Sa se yon mask ki vrèman bon pou cheve. Ok, nou pral aplike yon ti dlo ladan. Nou pap mete twòp dlo, ok mes amours. Yon ti dlo tou piti. Ok. Mete yon ti dlo ki pa twò anpil. Ok, kounye a nou pral konekte blender nou an pou l kapab blende. Ok, mes amours? Ok, n ap kapab kite l byen byen blende pou nou kapab fè sa fasil la, ok? Tout bagay fini kounye a la, nou kapab wè li ke li fin blende. Ok, nou kapab wè la, li vrèman fen. Make sure pou li blende byen, byen blende pou l kapab pa, pou l kapab, pou li likwa, byen likwa, pou li kapab pa kite kras nan cheve nou tou sa, ok. Nou kapab wè li vrèman fen, ok. Li pa kite okenn ti kras, li vrèman, vrèman fen, ok. Ok. M ap tounen nan yon ti moman pou m vin montre nou kijan ke mwen aplike li nan cheve mwen tou sa. Ok, mwen fè l la, mwen pa fè l pou mwen menm sèlman, mwen fè l pou mwen avèk premye demwazèl mwen an, mwen pral retire pou li ladan li, mwen pral mete an kantite nan cheve mwen. Ok. Gade tout videyo a pou nou ka wè tout bagay. Mwen pral montre nou kijan ke mwen mete l nan cheve mwen, aprè m ap montre nou kijan cheve a ye. Baw baw, n a wè talè. Ok mes amours, mwen retounen pou m vin montre nou kijan m ap aplike mask mwen an nan cheve m ok. Mwen gentan fè pati sa, mwen gentan fè dèyè a ok, n kapab wè la. Pa bliye lè n ap mete mask lan nan cheve a, bat ke pou cheve a byen pran, louvri cheve a pou nou mete, louvri tout anndan isit cheve a. Nou ta kapab wè ke m te gentan kòmanse mete deja ok. Bat pou nou byen masaye po tèt la ok. Ok, m te gentan fè pou sa deja. M ap kòde li, m ap trese li de dwèt. Ok. Pa bliye bat pou nou gen yon foun la, yon sachè pou nou kapab mete nan cheve a. Aprè 30 minit oubyen 45 minit, n ap kapab retire l pou nou lave li, tou sa. Ok. Pa bliye m te montre nou yon dlo mwen te genyen, ok. Sa se peny mwen penyen. Pa bliye yon moun ki gen cheve natirèl sipoze gen peny sa. Mwen menm mwen gen ti dlo mwen, m pa janm neglije met ti dlo nan cheve m pou cheve m ka toujou kenbe soup, ok. N ap kapab frite cheve a byen frite avèk dlo. Mezanmi, dlo moun bwè a, ok, dlo boutèy djong, bon dlo pwòp, tou sa, ok. Mwen pa t fè tout devan kamera jis pou videyo a pa t parèt twò long, ok mezanmi. N ap kapab byen wouze cheve a pou lè nou pase peny ladan li pou l kapab parèt, pou li pa rache twòp. Si n tande yon bri nan videyo a, se mari mwen k ap blende yon ji, k ap fè ji, se sa k fè ke ou kapab tande bri nan videyo a. Make sure pou nou pa mete menm rad nou te gen sou nou an, pou nou pa mete mask la nan cheve nou avèk menm rad la, pou li pa sal nou tou sa, ok. Ok, ann ale, n ap kòmanse mete nan cheve nou, ok, men pwodui a, n ap kòmanse mete nan lòt pati potko mete a tou sa. Ok, n ap ouvri cheve a pou nou kapab mete li ladan li tou sa. Ok, mes amours, gade videyo a byen, gade li jiska la fen pou nou kapab konprann tout bagay. Ok. Make sure lè w ap mete li pou byen, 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 byen masaye cheve a. Ok, nou wè li pa gen okenn ti kras ladan l. E lè m fin lave cheve a, m fin rense l, m ap pote l montre nou kijan ke li vin ye. Ok, mes amours. Pa bliye m te fè cheve a fè 3 bò. Si w menm ou gen plis cheve pase m, ou kapab fè l fè plis tou. E si w gen pi piti cheve, ou ka fè l fè 2 bò. Ok, pwodui sa se yon pwodui ki vrèman bon pou cheve, li vrèman fè cheve a grandi, li vrèman, lè m te konn ap mete li, cheve a te la konsa, men kounye a li la konsa, ok, lè m retire. Si n tande bri a, mezanmi, pa enkyete nou de sa, ok, pa bliye mwen gen mesye a k ap fè ti tèt ji li pou l bwè la, nou konnen lè gason ap travay, fòk li fè ti ji li l bwè tou sa. L ap fè ti ji li pou l kapab bwè. Fòk li fè ti ji, ok. Se blendè a k ap fè bri a, ok. Ann ale, ann ale. Fò nou mete pou cheve a byen pran. Bat pè ke pèzamezi n ap mete li pou nou detire cheve a. Pou nou byen detire l, byen masaye cheve a pou tout po cheve a kapab pran. Pa bliye m te di nou konsa, mwen te fè yon pil. Sof ke mwen gen yon ti demwazèl ki gentan gen 14 ans, se pou li mwen te fè li plis. Dakò mes amours? Si w gen timoun ou ki gwo, depi se lwil kokoye a senp ou mete, ou kapab ba li mete ladan li tou sa. Men se yon timoun ki gentan fòme li la, li pap bon pou yon timoun ki twò piti. Li pa gen twò pwodui ki tèlman fò ladan li, men sof ke ou konnen lè po tèt timoun nan piti, e pa tout bagay li ka resevwa. Ok, tann timoun nan gen anpil laj sou tèt li, ou kapab ba li pase l nan cheve li tou sa. Ok. Ok, n ap kapab wè la, mwen gentan fin mete li. Mwen gentan fin mete l. Ok. kapab wè ti tretman m nan te vrèman byen, byen, byen blende. Li vrèman byen soup. Pa bliye yon moun ki pa gen bò tèt, tretman sa ou sipoze bay bò tèt ou li byen lè w ap pale li tou sa. Ok, mes amours, mes amours, pa bliye dèyè a te gentan pran deja. Bat pou tout grenn bò tèt ou kapab pran, tout dèyè tèt ou. Nou konn depi cheve nou natirèl, li gen anpil grenn bò kote yo, bat pou l pran. Dakò? Ok, e n ap kapab wè la, nou kapab menm te gentan gen yon sachè nwa pou foure ladan l. Se n ap foure sachè nwa nou an. N ap kite l fè kòm 30, 45 minit nan cheve a. Sa pral depan de ou. Ou ka dòmi avè l tou sa. Men mwen menm m p ap dòmi avèk li. M ap kite l fè yon bon ti tan. Lè mwen fin lave l, m ap pote montre nou kijan sa ye. Ok mes amours, n ap wè talè, talè, talè. Ret branche pou m ka pote ti rès videyo a pou nou. Ok, baw baw. Ok mes amours, mwen retounen vin montre nou kijan mwen fin lave cheve a tou sa. Ok, n ap kapab wè la. Sa se cheve a. N ap make sure pou nou gen yon twal pou nou kapab retire anpe dlo pou tout dlo a pa vide sou nou. Ok. N ap kapab wè cheve nou an vrèman, vrèman bèl. Ok. M pa konnen si n ap wè byen, n ap wè. Ban m trase pou nou kapab wè pi byen. Wè. Nou wè. Po tèt la vrèman bèl. Ok. Ok. Nou konnen li fèt lave, depi cheve a fèt lave, li rèd tou sa. Make sure lè n ap rale cheve nou, pou cheve a pa bagay, ok. Nou wè, cheve a vrèman bèl. M pa konnen sa nou panse. Yon moun ki te renmen tretman sa, fè l. Fè l kite yon kòmantè pou mwen, epi si w ta bezwen konnen plis bagay toujou, m ap pote l pou nou. Ok mes amours? Dlo ap tonbe sou mwen. M pa konnen m fèt rense l. M te di m ap pote l montre nou avèk tout dlo a. Ok? Ok. Pandan ke nou fin lave cheve a la kounye a la, nou kapab trese li. Oubyen n ap tann li fin sèch, epi n ap trese l. N ap fè l fè 4 très oubyen 3 très, sa pral depann de longè cheve ou ye. W ap kapab fè l fè yon kantite très, epi kounye a la, ou konnen kòman ou pral grese li, aprè pou ka pran yon bèl kwafi. Ok! E se tout videyo m te pote pou nou jodi a. M panse ke n ap enjoy ti videyo sa. E yon moun ki potko abòne avèk chanèl la, abòne, like, kòmante, fè mande m sa nou vle. M ap pote l pou nou nan yon, m ap pote l pou nou sou YouTube, ok? Mande m videyo nou ta renmen wè, kisa nou ta renmen konnen. M ap pote l pou nou depi se yon bagay mwen konnen, m ap pote l pou nou. Ok, mes amours? Pa bliye mwen te lage yon videyo sou chanèl mwen an ki se kisa ki bon pou wo presyon. Yon moun kapab pase al gade l. E mwen gen yon tretman, mwen gen yon lwil sou chanèl mwen an, ou kapab prepare pou cheve ou kapab grandi tou sa, w ap pase gade li. M ap kite l nan deskripsyon an pou nou, m panse ke n ap kapab wè l, n ap kapab klike sou li, epi nou pral gade lwil lan, ok? E si nou renmen travay m ap fè a, ban m sipò nou, ankouraje m nan sa m ap fè a, epi m kapab fè plis bagay pou nou tou. Ok! E n ap wè nan yon lòt ti videyo. À la prochaine! Bisous! Bye!